Ou wè la, paspò sa a, m gen plizyè viza sou li. Viza touris wi zanmanm. Paske m toujou di sa nan tout videyo m fè. Mwen se yon touris. Gen nèg ki pral di Alexandre manti ou pa touris vre. Alò pou m vizite tout peyi sa yo, m pa touris? Enben m pa touris, sa m ye? E touris wi k vizite peyi. Men paspò m wi. Lè w wè m di w m touris la, e pa manti m ap bay non zanmanm. Men paspò m. Nou tout pa ka renmen menm bagay. Menm si ou menm ou pa renmen vizite peyi, m konprann ou. Paske nou tout pa ka renmen menm bagay. Lavi a se konsa l ye. Gen nèg papa ki renmen al nan ti bal li. Mwen m pa renmen al nan bal mwen menm. Mwen m renmen vizite peyi. Gen nèg ki renmen, m pa konnen, gen nèg ki renmen bwè ti byè l. Chak moun gen sa w renmen. Ou konprann? Men mwen m renmen vizite peyi. Men paspò m papa, chaje viza ladan paske se sa m renmen. M renmen vizite peyi. Tèt ayisyen an di tankou yon bout bwa. Oh, bout bwa, sa m ap di konsa? Bout fè. Tèt ayisyen an di tankou yon bout fè. Se pa pou dat m ap fè videyo pou m di yon sèl bagay. Yon viza touris pa ka pèmèt yon moun antre nan yon peyi. Mwen fè plizyè videyo pou m di yon sèl bagay. Yon viza touris pa ka pèmèt yon moun antre nan yon peyi. Kisa k ka pèmèt yon moun antre nan yon peyi? Se yon ofisye migratwa. Yon viza touris pa ka pèmèt yon moun antre nan yon peyi. M oblije fè l konsa pou m wè si y a konprann mwen. Kisa k ka kite w antre nan yon peyi? Se yon ofisye migratwa. W al mande yon viza touris pou al vizite Meksik. Ou gen viza touris ou sou paspò w. Viza touris sa a pa ka pèmèt ou antre Meksik. Viza touris la sèlman pèmèt ou pran avyon pou rive nan èpòt peyi a. Lè w rive nan èpòt peyi kote w pral vizite a, se yon ofisye migratwa k ap kite w antre. Se yon ofisye migratwa ki ka kite w antre. Viza a pa kapab kite w antre. Viza a pa ka kite w antre. Se yon ofisye migratwa ki ka kite w antre. M oblije fè l konsa pou m wè si n a konprann mwen. Ou gen viza w sou paspò w, men viza a pa ka kite w antre. Ou ka pran avyon, viza ap kite w pran avyon pou w rive nan èpòt peyi a. Lè w rive nan èpòt la kounye a, se pa viza a k ap pale. Se yon ofisye migratwa ki gen dwa kite w antre nan peyi a oubyen ki gen dwa pou l pa kite w antre. Si ofisye migratwa sa a sispèk oubyen li konprann ke w pa kalifye pou w antre vin vizite peyi a, enben tou senpleman, li p ap kite w antre zanman m. E viza a? Wi, viza w sou paspò w. Viza a pa ka kite w antre. Ou wè la a, paspò sa a, m gen plizyè viza sou li. Viza touris wi zanman m. Paske m toujou di sa nan tout videyo m fè. Mwen se yon touris. Gen nèg ki pral di Alexandre manti ou pa touris vre. Alò pou m vizite tout peyi sa yo, m pa touris? Enben m pa touris, sa m ye? E touris wi k vizite peyi. Men paspò m wi. Lè w wè m di w m touris la, e pa manti m ap bay non zanman m. Men paspò m. Lè w wè m di w m touris la, e pa manti m ap bay non zanman m. Se yon touris m ye wi. Bon, se sa m renmen. E m toujou di l nan videyo m yo. Mwen renmen vizite peyi. Nou tout pa ka renmen menm bagay. Menm si ou menm ou pa renmen vizite peyi, m konprann ou. Paske nou tout pa ka renmen menm bagay. Lavi a se konsa l ye. Gen nèg papa ki renmen al nan ti bal li. Mwen m pa renmen al nan bal mwen menm. Mwen m renmen vizite peyi. Gen nèg ki renmen, m pa konnen, gen nèg ki renmen bwè ti byè l. Chak moun gen sa w renmen. Ou konprann? Men mwen m renmen vizite peyi. Men paspò m papa, chaje viza ladan paske se sa m renmen. M renmen vizite peyi. Lè m al vizite yon peyi, menm si m gen viza a nan paspò a, se pa viza a k ap kite m antre nan peyi a. Se yon ofisye migratwa. Se ofisye migratwa sa a k ap poze m de kesyon pou l wè èske l ap kite m antre oubyen si l p ap kite m antre. M konnen malgre m eksplike sa byen konsa, gen moun ki p ap konprann sa m fèk di la a. Se tout jounen m ap di yon sèl bagay. M p ap dekouraje avè nou non, m p ap dekouraje, m p ap pèdi pasyans mwen. Mwen se yon touris, mwen se yon ekspè an viza touris. Si w pa koute m, m pa konn kiyès w ap koute. Fò w tande moun ki konnen pou w ka konnen tou. Fò w tande moun ki konnen pou w ka konnen tou. Mwen se yon touris, mwen se yon ekspè an viza touris. Mwen se yon moun ki renmen vizite peyi zanman m. Men paspò m. Men li. Mwen renmen vizite peyi. Si ou menm ou pa renmen vizite peyi, pa panike, paske nou tout pa ka renmen menm bagay. Vi a pa t ap gen sans si nou tout te renmen menm bagay. Ok? W ap wè gen nèg ki pa renmen vizite peyi. Pa gen pwoblèm pyès nan sa non. Pa gen pwoblèm pyès nan sa. Gen nèg papa l renmen bwè ti gwòg li. Pa gen pwoblèm pyès nan sa non. Chak moun gen sa yo renmen. Ok? Pa gen pwoblèm pyès nan sa. Konprann? Mwen, m renmen vizite peyi, men paspò m. Sonje sa m di w. Yon viza touris pa ka kite w antre nan yon peyi. Sa k ka kite w antre? M di l deja, se yon ofisye migratwa. W al mande viza a. Viza touris, wi. Yo ba w viza a. Wi, ou ka kontan. Men sonje ke viza a, se pa li k ap kite w antre nan peyi a. Viza a ap kite w pran avyon pou w ale nan peyi kote w pral vizite a. Kounye a, lè w rive nan èpòt peyi a, se pa viza a, papa. Se yon ofisye migratwa k ap deside si l ap kite w antre oubyen si l p ap kite w antre. Avan m ale, kesyon pou ou, m ap tann repons ou. Yon viza touris ka pèmèt yon moun antre nan yon peyi? Wi ou non? M ap tann repons ou. M ap tann repons ou. Paske m fèk eksplike w.